Dosye gason manman nan relasyon. Lè yon nèg ou fin marye avèk madanm ou, menm pou blag ou pa sipoze mete manman w abite menm kote w ap viv avèk madanm ou. Lanmou manman pou pitit li se yon bagay ineksplikab. Sa vle di kisa? Manman w pral vle pase kòm madan marye a, li pral vle pran plas madan marye a sou plizyè fòm. Sa vle di kisa? Chak fwa ou vle aranje yon ti diskisyon avèk madanm ou, manman w pral pwolonje l fè l pase pou yon big deal. Ou renmen manman w, ou respekte manman w, li pase mizè avè w pou w rive moun ou ye a. Men, lanmou l.